ti zanmi. Sa k genyen? Talè la m sot achte yon ti bagay anba, yon ti bagay pou pase nan vant mwen, yon ti bonbon. Kounya la, m wè ti fanm nan m t ap koze ansanm avè l la. M pa vle manzè wè se ti bonbon bagay la, ti bonbon 2 pou dola la. Se ki ap ti bonbon sèl? Wi, men li se toujou nan bonbon sèl. Ah, monchè, mwen m krache, monchè. Yo, konsa ki fè m pa vann avèk ti fanm mwen menm. Ti machin marinad asosi la menm. Pase achte ti marinad mwen menm, m ap manje. Lè gade m wè manzè fout foure l anba. Ou konn sa m plis rayi a misye a? Depi w ba yon bagay fòk li gade. Misye gade, misye tèlman pa mennen sou. Mesye, kot vague sa soti? Depòte ay. Ou menm la mesye. Ah monchè pale monchè. Pale pou lèt ak kafe menm. E pa pou sa non menm, se pou sa mwen sèl menm. Ah mesye, pa tiye m wi mesye. Anben, ou foure dwèt ou nan labou, nan labou. E pa sa, mwen se moun li tiye m, li koupe souf mwen met sou lon kò wi. Oh, kòman sa? Oh, tout bagay sa menm menm. Depi wè sa dwèt li foure nan manje moun yo. Mizè a fè m pase lakay la wi. Kèk bagay ou vòlè. Bon bagay ki rive wi men. M pa janm di se sa la, m pa janm vòlè. Ok, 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 sa k pase menm? On telefòn m met nan chaj anba. Ou konnen m al pot telefòn nan tèt anba menm. Epi kounya lè m rive anba matant mwen m pa wè grenn chaj non menm.